L'analyse de l'information. Tendance. Lonè respè tout moun, se avèk menm plezi an nou ansanm pou emisyon Tandans. Tandans se emisyon kote nou pale sou plizyè dosye ki kenbe aktyalite an, kit li ekonomi, sosyal, politik, tout toujou fè deba nan ribrik Tandans avèk envite yo nou kòmante aktyalite an. Sètansi n ap remake m pale anpil sou kesyon politik, se ke konjonkti politik la oblije ke nou pale politik, piske pwosesis elektoral la ap vanse, anpil pati politik kòmanse ap met tèt yo deyò pou al patisipe nan eleksyon, 126 estrikti ak platfòm politik pral nan eleksyon, e gen de platfòm ke nou pral fèk fè konesans avèk yo. Se ka platfòm Verite. Kiyès ki nan platfòm Verite? Ki moun ki konstitye l? Èske se de moun ki maton deja nan politik? Èske se de moun ki te deja ap jere, m kapab di, yon pòs de responsabilite anndan peyi an? Nou pral konn sa jodi an avèk envite nou, ansyen premye minis Jean Max Bellerive. Avèk li, nou pral brase lide, jan n konnen l lan, pawòl yo toujou kòmanse aprè poz la. Woy! E mesye Jonas? Mesye Jonas, enspektè diri. Eh jenòm mwen wè w hein. Le riz, juste le riz. Diri nimewo 1. Tonnè! Sa ye la? Zewo. Diri nimewo 2. Tonnè! Nou fèk kare pran zewo isi. Diri nimewo 3. Diri 10 sou 10 plis. 10 sou 10 pou kalite, 10 sou 10 pou gou, 10 sou 10 pou ekonomi, ekonomi pou pòch nou. Diri 10 sou 10, m ba w 10 sou 10 plis. Pou kòmand, rele nan 28 13 19 91. Kote graten an dat sa a? Mèsi anpil pou fidelite ak atansyon pou emisyon sa a. Plas a envite nou, Jean Max Bellerive, avèk li nou pral brase lide. Mesye Bellerive, bonswa, se ak anpil plezi n ap resevwa w nan emisyon Tandans. Bonsoir Madame Orion et bonsoir tout téléspectateurs de Télé Signal. Depi Mesye Bellerive fin okipe pòs premye minis, nou pa tèlman tande Mesye Bellerive nan politik e d'un coup, non Mesye Bellerive retounen nan politik, Platfòm Verite. Sa k te eksplike silans lan e sa k eksplike jodi an ou te kòmanse, oubyen pa t gen silans, se ke nou t ap travay anba anba? Non, te gen dwa gen yon silans medyatik, men nou t ap travay. E nou te toujou rankontre avèk menm ekip ki jodi an sòti kòm Verite. Nou t ap reflechi sou peyi an. Ou pa ka enpineman fè tout tan sa an chaj, ou te ozafè, e ke briskman yon maten ou leve paske ou pa nan yon pòs, peyi a pa enterese w ankò. Donk nou te toujou rankontre, nou te toujou travay. Anplis nou gen de moun ki jiskaprezan an pòs toujou, piske te gen de moun ki te senatè, te gen moun ki te depite, majistra, eksetera. Donk nou te toujou rankontre, nou te toujou reflechi sou peyi, nou te toujou eseye reflechi sou solisyon ki gen pou peyi an nan lavni, e menm defwa jodi an, piske nou menm se yon fòmasyon ki panse ke menm si ou andeyò pouvwa, si gen yon konsèy pou bay pouvwa, w ap toujou bay li. Poukisa non sa, Platfòm Verite? Platfòm Verite se konsekans yon bann rankont. Se moun ki te odepa nan Platfòm Lespwa, ki vin tounen Linite, te reflechi sou kisa pou n pote nan peyi an. E nou vin reyalize ke gen anpil manti ki bay. Manti ki bay sou reyalite peyi an, manti ki bay sou moun, manti ki bay sou opòtinite oubyen pwoblèm ki gen nan peyi an. Donk nou menm nou fè yon chwa de di petèt ke se pa tout pawòl ki fè plezi, men fò w bay pawòl yo jan yo ye, paske si nou vle chanje peyi an, fò ke popilasyon ka konprann nan kisa l ye e kijan ou ka pote de solisyon. Men ou konnen gon bagay ki di tou, toute vérité n'est pas bonne à dire. Èske nou menm nou pare pou nou bay tout verite? N ap bay laverite. Tout verite, yo di si ou pa bay tout verite, ou pa bay laverite. N ap bay verite ke nou panse ke popilasyon gen pou konnen pou l ka mache avèk yon ekip. Fò l ka konnen kote nou prale, fò l ka konnen poukisa nou chwazi wout sa, fò l ka konnen avèk ki moun nou vle fè wout sa. Donk, se verite sa nou bezwen bay popilasyon an. Men ki pwofil moun aprè Jean Max Bellerive ki nan Platfòm Verite? M konnen nou gen Gérard Joseph, nou gen Marjorie Michel. Èske ansyen prezidan René Préval nan Platfòm Verite tou? Wi, ansyen Préval gen menm estati avè m nan platfòm nan. Se yon gran konseye, se konsa nou te rele yo, gran konseye anndan platfòm nan, epi pati prenant a pa antyè de platfòm nan. Platfòm Verite soti nan pwosesis, tout moun konnen l, pandan pwosesis elektoral la ap vanse. Men kouman lide a, ki lide ki jèmen anndan Platfòm Verite? Lide, paske nòmalman anpil moun yo te retwouve dan lespwa, sèten anpil te retwouve tou dan inite. Nou te vin gen yon apwòch diferan. Sa nou te wè, se ke an jeneral, platfòm politik yo ale pou yon eleksyon sèlman, yo disparèt, yo fonn, yo eklate. Nou te di, kisa ki youn nan pwoblèm fondamantal politik peyi an e petèt youn nan pwoblèm fondamantal peyi an li menm, se ke pa gen travay dan la kontinuite. E nou te kòmanse reyini, jan ou di, petèt dan le silans o debi, nou te kòmanse reyini pou wè kijan nou ka òganize yon fòs politik dirab e ki travèse peryòd elektoral yo. E nou te menm, a yon moman done, reflechi sou èske pou n al nan eleksyon sa a. Paske li te yon ti jan rive vit pa rapò a nivo de refleksyon ke nou te rive. Majorite moun ki nan direktwa deside ke gen yon eleksyon, nou pa ka rate kòch sa a, piske se yon moman done pou fè pwomosyon mouvman politik ke n ap kreye. Men sa k enpòtan pou nou, se odela de eleksyon, ankadreman de moun ki pral fè pati de Platfòm Verite. Lè m di ankadreman, fòmasyon de kad, fòmasyon de jèn ki pral rantre nan platfòm lan, ankadreman de eli nou yo, parlemantè, senatè, depite, majistra, kazèk, paske se pa paske ou reyini otou de 2 ou 3 moun, ke l te René Préval, ke l te Jena, ke l te minis Gué, se kisa k rasanble nou e kisa k ka fèt ke konba a vo lapèn pou nou mennen l. Donk, odela de eleksyon sa, n ap kontinye travay, n ap kontinye ranfòse, n ap eseye gade kijan nou ka gwosi, rasanble lòt fòs ki sanble nou, ki petèt pou de rezon elektoral jodi an deside al pou kont yo, men demen maten fò n rasanble nou paske nou santi ke nou gen menm objektif. Enteresan, men pa bliye ke nan platfòm sa a genyen de moun ki te deja pase o timon dè zafè. Genyen de ansyen prezidan, ansyen premye minis e ansyen minis egalman. Men souvan yo te konn repwoche a ekip sa a, yo te fè yon movèz itilizasyon de fon Petro Caribe an. Èske nou pa krenn nan deba yo, dosye sa yo vini, tankou ou menm pa egzanp ou te ansyen premye minis, yo te repwoche ke avan menm ke pasasyon de pouvwa fèt avèk Michel Martelly, ou ta bay de dominiken plizyè opòtinite pou yo vin fè de kontra san vreman pa t genyen de apèl dòf ki fèt? Premyèman, anpil atak ki gen sou nou pa rapò a fon Petro Caribe, se paske gade, gen anpil konfizyon. E se pou sa ke nou anvi bay verite a. Premyèman, gen diferan etap nan Petro Caribe. Petro Caribe, se gras a Prezidan Preval ke l an aktivite. An 2006. Wi. E, anfen, an 2007 ke Petro Caribe kòmanse. Men, sa ki enpòtan, se ke nou menm, nou te vle jisteman bay verite e transparan. Tout sa nou te fè nan kad Petro Caribe, li te toujou entegre nan bidjè Leta a. Sa vle di ke lè nou te prezante bidjè devan palman, nou te enskri fon ke n ap itilize apati de fon Petro Caribe, nou di sa n ap fè avè l, nou di konbyen kòb n ap mete pou chak pwojè. E, donk se pa t yon kès nwa. Il se trouve ke aprè depa pa m e aprè depa minis finans ki te la, yo retire Petro Caribe de bidjè. E li vin yon enstriman ke legzekitif ki swiv nou e itilize pratikman jan l vle. Non, bon, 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 pèmèt ke m konprann. Lè w te premye minis, minis ekonomi ak finans lan, kòman l te itilize Petro Caribe? Li te antre nan bidjè a? Wi, sa vle di ke, pa egzanp, nou gen yon lajan ewopeyen, w ap gade nan bidjè, tèl wout ki pral fèt, finanse yon Inyon Ewopeyèn pou tan lajan. E tèl lajan se USAID k ap ban mwen 100 milyon dola pou fè lopital, w ap gade nan bidjè nou, tèl lajan opital nan Plato Santral, kou tan, egzekisyon tèl moun. E ou jwenn li sou. Kòmsi li tou antre nan lwa finans lan? Wi, donk, e li vote pa palемantè. Sa vle di ke palmantè konn egzakteman sa m te fè, se pa senpleman de rezolisyon ke m pran an konsèy dè minis oubyen avèk bòd e avèk konsèy de Petro Caribe an. E palmantè okouran ke lajan sa a, ke l te monte 300 milyon dola ou 400 milyon dola pa ane, men kisa nou fè avè l, e anvan nou fè avè l, nou depoze l devan palman pou èske l dakò. E kontrèman a sa k vin pase aprè. Sa vle di ke aprè, tout lajan Petro Caribe sòti de bidjè a. E sa, kounye a, se vin kòmsi se te yon kès ke Leta, egzekitif la jere jan l vle. Li deside li menm ke l ap fè tèl pwojè avèk tèl lajan, li pa janm pase devan palman, e yo jere l dirèkteman apati de kont. Donk, fè yon amalgam, se yon bagay tandansye, se yon bagay politik. Dezyèm kesyon, yo di ke nou te siyen yon pakèt kontra bay Dominiken. Nou pa bay okenn kontra okenn moun. Te gen yon pwosesis dan kad lwa durjans ki te vote pa palman ki te pèmèt mwen fè des appels d'offres restreints oubyen menm pa appel d'offres ditou. Donk, en ce qui me concerne, te fè des appels d'offres restreints, te rele anpil konpayi. À titre de rappel, lwa durjans sa te pase nan palman an. Wi, li te vote pa, se yon lwa. Donk, yon lwa, fòseman, se nan palman li pase. Donk, li te ban m yon sèten latitid akoz de sitiyasyon kote nou t ap viv. Si w imajine ke, pa egzanp, fò m jwenn 20 konpayi ki pou ranmase dekonb ki te gen aprè tranblemanntè, ke fò m fè yon apèl dòf, fò m tann, fò m pibliye l nan jounal ki pa t egziste tou pandan 40 jou, pou aprè sa m fè depouyman, e moun t ap anba dekonb toujou. Donk yo te ban m de latitid pou m te siyen de kontra, swa dirèkteman, de gré à gré, swa an faisant des appels d'offres restreints, ce que m te fè. Konprann byen ke alepòk, e pwojè ke nou te genyen, ke yo repwoche m pou de gwo sòm, pa t gen alepòk yon kapasite nasyonal pou reponn a bezwen ke nou te genyen. Vizyon ke nou te genyen nou menm, se ke, 1, nou te bezwen de lojman rapidman nan peyi a, yon nonb enpòtan de lojman pa rapò a destriksyon ki te fèt. Mwen, m te kalkile ke fòk ann Ayiti ta gen apeprè 100 000 lojman ki te kreye chak ane pou ta atenn mas kritik de 500 000 lojman an 5 an. E pa t gen konpayi ann Ayiti ki a se moman la, antouka, nou pa t fèmen yo a pwopozisyon, nou te menm fè yon fwa anvan pou di kisa ou ka konstwi, e konstwi yon ti imèb pou mwen oubyen yon ti apatman pou m ka wè ki kapasite ou a ki pri ou t ap fè l. Il se trouve que pour différentes raisons ke moun ka konprann fasilman, konpayi dominikèn te an meyè pozisyon. D'autant plus, ke anpil moun bliye sa, ke sou prezidan Préval te gen yon lojik de fè des travaux d'infrastructure atravè tout peyi a. Jodi a, moun benefisye, yo rive Plato Santral an inè edmi tan, yo rive Gonayiv, yo rive Okap, gen anpil wout ki te fèt dan moman sa. E yo te fèt anpil, dan anpil ka, sitou dan lè wout segondè, pa dè konpayi ayisyèn. Te gen anpil travo, lopital, lekòl, mache, ki t ap fèt pa dè konpayi ayisyèn. Donk, nou te gen yon refleksyon, èske n ap demobilize konpayi sa yo ki t ap travay an pwovens, ki t ap pèmèt yon devlopman amonye, fè yo rantre a Pòtoprens pou fin fè lòt kontra, oubyen kite yo travay epi rele lòt moun? Rele lòt moun, jodi an, 5 ou 6 an aprè, li fasil de di wi, m te ka fè l. Men alepòk, pa t gen moun ki te di ke yo te ka fè l. Paske, premyèman, se de bagay ki mande anpil kapital pwòp, se de bagay ki mande anpil ekipman pwòp, ke konpayi ayisyèn pa t gen alepòk. E donk, nou te fè des appels d'offres kote se restren, kote se de konpayi dominikèn. O depa, nou te egzije ke konpayi sa yo ayisyanize yo. Sa vle di, ayisyanize, sa sa vle di? An tèm de lwa administratif, komèsyal, ke ou ayisyèn, ou ka pwopriyetè yon konpayi amerikèn. Sa vle di ke demen maten, si m gen yon litij avèk konpayi sa, se an Ayiti ke l ap jije, kont an bank li an Ayiti, biwo l an Ayiti. Ah bon? Wi, se klè. Sa vle di ke konpayi sa yo ke m te siyen kontra yo, e se pou sa m te pran anpil tan pou siyen kontra avè yo. M di, m ap siyen kontra avè yo, ou gen 20 tan eksperyans, 30 an eksperyans, men m p ap siyen ak yon konpayi dominikèn. Li di, kijan? M di, non. Menm si se dominiken ki pwopriyetè li, men w ap anrejistre an Ayiti, w ap al nan ministè komès, w ap ouvri yon kont an bank isit, e lè m ap siyen kontra, se ak yon konpayi ayisyèn ke m ap siyen kontra, sa vle di ke si gen yon litij antre mwen e ou, se devan tribinal ayisyen ke m ap fè l, se pa devan yon tribinal entènasyonal. Donk, anfèt, mwen, m pa janm siyen kontra avèk konpayi dominikèn, m siyen de kontra avèk de konpayi ayisyèn ki evantyèlman gen de pwopriyetè dominiken. Men, tou sa se pou listwa m ba ou l. Paske sa m te siyen, se pa sa k fèt. Ah bon? Enben, ann pran poz lan, epi lè n tounen, n pral gade avèk mesye Bellerive, sa k siyen yo, poukisa se pa sa k fèt. E nou pral gade tou avèk li, èske Platfòm Verite deja chwazi kandida alaprezidans yo? Èske tou kandida alaprezidans Platfòm Verite a tou chita agoch mwen? Poz lan, n ap tounen. Gen yon maladi yo rele glokòm. Maladi sa a fè tansyon je a monte jouk moun nan vin avèg si li pa pran sa bonè. Pran bonè a se al kay doktè je w pou l wè si w pa gen glokòm. Pi bonè se granm maten. Nou pa ta janm imajine kantite moun ann Ayiti ki ka gen glokòm san yo pa santi anyen nan je. Epi yon jou maten, yo avèg. Glokòm se yon maladi ke ou ka erite nan fanmi w. Konsa tou, li ka parèt sou ou sanzatann, san n pa konnen ke nou genyen l. Zanmi, fè m konfyans. Al tcheke jodi a menm kay yon doktè je. Pa kite glokòm pete je w, se yon konsèy ke Disprofor voye pou tout moun ka pran prekosyon ak maladi glokòm ann Ayiti. Nou tounen aprè poz lan, mèsi anpil pou fidelite ak atansyon w plase pou emisyon sa a. Si w fèk konekte nou, envite nou jodi an se Mesye Jean Max Bellerive de Platfòm Politik Verite. Avèk li n ap brase lide notamman sou kesyon politik yo tou, men n ap fè yon ti gade an aryè tou, jesyon ekip sa, piske Platfòm Verite genyen ladan l anpil moun ki non fason ou non lòt te genyen de pòs de responsabilite anndan peyi an. Mesye Bellerive, ou di yon bagay ase enteresan nan fen premyè pati emisyon, se ke sa w siyen yo, se pa sa k fèt. Yon egzanp tankou sa. Yo konn di moun gen memwa kout. Diran fen prezidans Preval, m sonje ke de nombreuses reprises nou te envite tout laprès e nou te fè yo wè men kisa nou pral siyen, men kisa nou pral fè. Te gen bèl makèt ki te fèt, nou te montre sa. Notamman pou Fò Nasyonal. Fò Nasyonal, Boy Enfield, se sa m te vle fè. E se sa prezidan Preval te vle fè. E se pou sa ke nou te kontakte de konpayi. Se pou sa ke m di, pwojè sa ke nou te montre tout popilasyon, men ki pwojè nou, pa t gen konpayi ayisyèn ki a se moman la te gen kapasite fè l an tèm dekipman, de materyèl e petèt menm deksperyans. M siyen pou li e m fè yon grenn dekesman nan fen manda mwen, anfen nan fen pozisyon mwen, pou 2 pwojè espesifik, youn nan teren Boy Enfield, youn nan Fò Nasyonal. Ou wè se sa k fèt? Ou wè gen anyen ki fèt Fò Nasyonal, anyen ki fèt nan Boy Enfield. Il se trouve que gouvènman ki vin aprè deside ke se pa lan sa l anvi fè. E avèk sa m te siyen, l al fè lòt bagay. Mwen menm sèl bagay ke m ka di jodi a, se ke pandan ke se mwen y ap akize ke m te rele de konpayi dominikèn ann Ayiti, mwen m garanti w Jean Max Bellerive pa t ap pran rele de konpayi dominikèn pou fè plas piblik ke konpayi ayisyèn ka fè. Plas Bwaye. M pa t ap rele de konpayi dominikèn pou fè de ti stad foutbòl oubyen de ti imèb tankou ministè. Konpayi ayisyèn ka fè l. Donk, se sou mwen yo mete akizasyon fè rantre konpayi dominikèn. Mwen m te rele konpayi dominikèn pou fè sa konpayi ayisyèn pa t an mezi de fè alepòk. Pa pou redistribiye kontra sa yo pou de ti pwojè adwat agoch, ke anfèt se yo ki vrèman konkiransyèl avèk konpayi ayisyèn. Trè byen, men ou te ko-prezidan CIRH nan yon sètèn epòk. Èske jodi a ou satisfè de. Tout tan ke m te premye minis, paske se fonksyon ki te fè ke se m te. Toutafè, men èske ou satisfè de fason ke CIRH la, li menm li te soti? Si nou ta apiye sou dokimantè sa ke Arnold Antonin fè, èske ou estime ke CIRH la, nou menm pa bò kote ayisyen, nou te byen konprann li, nou te byen kanalize li? Sètènman te gen enkonpreyansyon, e ankò yon fwa, fò n bay verite a. E mwen menm, jiska jodi a, m panse ke CIRH se te yon bon bagay pou peyi a. Poukisa se yon bon bagay pou peyi a? Paske li te mete Ayiti, li te mete pwoblematik Ayiti o pli wo nivo. E jodi a, lè se yon minis plan oubyen yon premye minis k ap negosye avèk yon patnè etranje, evantyèlman l ap wè minis afè etranjè, minis komès, l ap eseye negosye, pi souvan y ap voye yon direktè pwogram vin pale avè l. La nou te o pi wo nivo. Nou te chita sou menm tab la, Prezidan Clinton ki te ko-prezidan te chita bò kote m, te gen minis afè etranjè, chèf kowoperasyon etranjè sou menm tab la. E lè nou t ap pran de desizyon, pa t gen bon je vais voir, fò m retounen New York, fò m retounen Oslo pou m deside. Moun ki pou te deside, moun ki pou te siyen, te tou la sou tab la. Aprè sa, san fos imilite, pou n te kenbe atansyon entènasyonal sou Ayiti.